Bonjour, bonsoir mes chers amours, bienvenue sur YouTube channel mwen an. Mwen espere ke w byen, mwen espere ke tout bagay anfòm pou ou. Avan tou map di yon gran mèsi a chak grenn moun ki te pran du tan pou yo te gad video m yo e abòne avèk chanèl mwen an. E ou menm ki poko abòne avèk chanèl la silvouplè pa neglije fè sa. Pou nouvo e nouvèl yo, non pam se Neith Chinly Jean. Jodi a mwen vini avèk yon lòt bèl video pou nou ankò ki gen pou tit, Maji ki genyen nan jenewozite. Maji ki genyen lèw ap pataje, maji ki genyen lèw ap ede moun ki nan bezwen. Bay pou resevwa. Byenfè ki genyen nan jenewozite. Nou tout vle pou n genyen yon bèl vi. Nou tout ap chèche pou n gen kòb, pou n gen gran kay, pou n fè siksè. Men sèlman kèk nan nou prè pou n bay yon bagay ann echanj. Pifò moun vle pou yo resevwa men yo raman bay. Lajan se yon enèji li ye. Ou dwe travay pou genyen lajan oubyen on moun dwe ba w pou genyen lajan. Lajan toujou ap sikile de men an men. Si w ta vle genyen lajan, ou dwe kenbe enèji sa an mouvman. Ou pa bezwen tann se lè w milyonè oubyen lè w fini etid ou pou w gen gwo djòb nan men w pou w kòmanse bay. Men non, ou ka kòmanse bay depi kounya. Yon moun ki pa prè pou l bay yon lòt 5 dola, moun sa p ap janm kapab bay yon moun 100 dola. Yon moun ki deside chak mwa pou l omwen pou l bay yon moun 2 pousan nan lajan ke li ap antre, menm si finans li yo limite, oubyen li disipline tèt li pou li ede, oubyen li pataje avèk moun ki nan bezwen, ou mèt kwè m ke gen yon bagay majik ki pral pase lè w kòmanse ap bay. Paske plis lajan pral antre nan men w se kòmsi w pral wè ke lajan w yo ap miltipliye. Gen moun ki di ke bagay sa pase pa chans, gen moun ki di ke se Bondye ki fè sa. Men mwen menm mwen panse ke se Bondye, paske Bondye di pataje avèk pwochen nou. Sa vle di li konn ki sekrè ki genyen nan sa. Li konn ki sekrè ki genyen nan pataj. Bay pou resevwa. Ou ka devlope yon atitid de jenewozite pou kòmanse bay a timoun ke paran yo pa ka voye yo lekòl, oubyen timoun ke w wè paran yo fè jounen nan mache, epi yo sou tèt lakou a pou kont yo, oubyen moun ke w wè ki ap mande nan lari, oubyen moun ke w wè ki vrèman gen difikilte pou yo genyen yon bagay. Si w vle resevwa lanmou, bay moun lanmou. Si w vle resevwa jantiyès, se pou janti ak lòt moun. E si w vle resevwa respè, se pou respekte tèt ou avan, respekte lòt moun epi pou yo menm pou yo respekte w. Manman m toujou di, souris à la vie et la vie te sourira. E pa janm fè jès sa jis pou resevwa. Non. Jès sa ou dwe fè l pou l soti nan fon kè w. Jès sa ou dwe fè l ak tout ou menm, tout nanm ou. Oubyen ou dwe fè l paske ou konnen ke l se yon bon bagay pou fè. Pafwa ou ka bay men ou pa resevwa anyen an retou. Men se pa yon rezon pou dekouraje, se pa yon rezon pou sispann pataje, se pa yon rezon pou abandone. Paske ou ka pa resevwa anyen nan men lòm nan, epoutan Bondye ap prepare yon bagay pi mye pou ou ke w pa t janm panse. Pa bliye gen moun ki te pòv depi an avan, men kounya la yo vin rich. Moun sa yo se pa pi bon yo te pi bon pase w non. Moun sa yo te kwè nan tèt yo. Yo te devlope konpetans yo. Yo te bay yon bagay pou yo te ka resevwa. Se pa sèl lajan non ke nou ka bay. Nou ka bay sèvis nou tou. Kote nou ka rankontre avèk yon moun ki malad, ki bezwen al nan lopital, nou pran moun nan, nou mennen l nan lopital la. Nou ka rankontre avèk yon moun ki bezwen al nan biwo pou l al fè yon bagay enpòtan, nou konn biwo a, nou pran moun nan, nou kondwi li, nou ale nan biwo a avèk li. E konsa tou ou ka rankontre avèk yon moun ki vrèman bezwen yon moun pou l pale, ki pou ba l yon konsèy, ou apwoche moun nan, ou ba l yon konsèy. Ou ka gen mennaj ou la kote ou konn ap ba l love, ou ba l afeksyon, ou ba l lanmou, epi mennaj sa rete inaktiv, li fè tankou ke l pa konprann anyen, ou menm se pou kontinye ba l love, se pou kontinye ba l afeksyon, kontinye awoze relasyon an, nan awoze, awoze konsa, yon jou pye w ap mouye kanmenm. Se pou kontinye bay love toutotan w ka bay love. Toujou ede toutotan w ka ede. Ok, an nou devlope mantalite sa. An nou panse ak kisa nou ka bay, ak kijan nou ka ede yon moun ki nan bezwen. Konsa n ap wè kijan pwoblèm nou yo ap rezoud, san nou pa menm konnen kote solisyon sa yo ap soti. Pa bliye abòne avèk chanèl la, envite lòt moun, envite ti zanmi w, kolèg de travay ou, kamarad de klas ou, mennaj ou, mari w, pou yo vin swiv e pran bèl ti konsèy pa yo. Rete konekte sou chanèl la, ke Bondye kontinye beni w. Si w te abòne deja e ke w potko klike sou ti klòch la, silvouplè fè sa pou chak videyo ki poste pou yo ka monte sou telefòn ou e pou w ka konnen ke nou lage yon videyo. E si ou te konn gad videyo yo epi ou potko abòne, pa neglije fè sa. Ok, n ap wè nan yon lòt bèl videyo ankò. A bientôt! Bye! Mwah!